Se rete m rete, on jou m al travay, pandan m al travay, yo te gentan bay yon avi de rechèch, ki se dèyè manadjè biwo a. Men mwen menm, piske m ap travay nan enstitisyon, m toujou al travay chak jou. Epi, se pandan m al travay yon jedi ki 9, e rete m rete, m wè, m te gentan nan lari, m t al regle yon bagay, epi biwo a rele m, yo di m, Laurent, kote w ye? M di, a, m nan lari, m ap regle yon bagay. Kounye a, li di konsa, a, fò w ta antre, mesye Bretou bezwen w. M di konsa, se yon bagay m ap regle pou biwo a. Kounye a, yo di m konsa, ebyen, fòk ou ta vini paske e dcpj ki la. M di, an, si e dcpj ki la, ban m vini. Men, piske mwen, m konnen m pa nan anyen, bagay sa k pase a jiskaprezan m pa konnen l. M pa konn anyen. Minòt nan men m la, m pa konn pou ki rezon, m pa fè anyen. Anyen, anyen, anyen. Bondye tande m. M jire devan Bondye. Mwen la, m pa konn poukisa m la. Se gade m gade, mesye yo mete minòt nan men m. Epi yo di m mwen pral avè yo pou m al reponn kèlke kesyon. Kounye a mwen di se konsènan. Yo di m wi, le jou m kwè, kòman? Babas avèk Sisi te mouri, yo fè m konnen m te kondwi machin ki te transpòte yo. Podyab mwen menm. M ap travay de 8 è a 4 è. A 4 è mwen rive lakay mwen. Mesye Bretou rele m, li di m konsa, èske m ka vin pran yon bagay pou li? M di wi, san pwoblèm. Lè m moute lakay m pran yon moto. Moto a mande m 200 goud pou l mete m Montay Nwa. Mwen rive Montay Nwa. Epi, m te gen 100 goud sèlman nan pòch mwen. Kòm mesye a konnen m se bò lakay mwen, m di lè m desann, m a ba w lòt 100 goud la. Kounye a, te gen yon pakèt bagay mesye a gen ki te soti, m pa konn kote yo te soti, se te djak idwolik, se te ponp car wash yo, m kwè ki te 2, epi se te plizyè batri machin. Okontrè, li te kòmanse chaje machin nan avèk jeran lakay li. Se mwen menm ki ede l fin chaje machin nan. Li di m, w ap bay, te gen manje ladan yo tou wi. Li di, w ap bay sa yo pou mwen nan otèl la Klèsin, ki se dèyè Dobim, Klèsin 24, ri Darius. Epi, w ap bay manje sa a pou mwen, Taba, nan antre Kemael Hotel, ka yon zanmi l ki pa isi. Vrèman vre, a 4 è, anviwon de 4 è, epi mwen al pote bagay yo Klèsin. M te jwenn yon ti blokis, nou konnen Kafou Klèsin toujou gen blokis, m te jwenn yon ti blokis la sèlman. Anviwon 5 è, mwen rive Klèsin, mwen depoze bagay yo. Apre sa, manje a, men k al bay li. Espas 7 è kèlke minit, m gentan depoze machin nan, sen e sof. Se rete m rete, yo di m te kondwi machin nan jou sa. Men sèlman m konnen, Bondye tande m, Bondye konn tout bagay. M pa janm konn pou ki rezon mwen la a. A ki lè w te pase pran Babas? M pa t al, m pa konn moun yo rele Babas, e m pa t al pran l. Ki kote w te kwaze avè Babas ak Sisi? M pa konn Babas, m pa rekonèt li. M pa t menm rekonèt relasyon Babas avèk mesye a. Si se pa ou ki te kondwi machin nan, kiyès ki gen aksè a machin nan ankò? Machin nan se machin pèsonèl, machin prive mesye a. Men Bretou. Men Bretou, si se non, poukisa w tiye Babas egzakteman? Ki rezon? Bon, kòm Bretou poko vle reponn. Demwazèl, kòman w fè gen minòt nan men w la? Bon, nòmalman m se patenè entim li e ke li te di ke l te avè m nan jou a, men presizeman nou pa gen kòmsi jou planifye ki jou nou ka wè. Donk, yo t al lakay mwen, m pa t lakay mwen, epi yo rele m, mete m okouran ke dcpj te vini avèk patenè mwen lakay mwen, e donk m pran moto m vin la. Epi yo poze m kesyon, poze m kesyon. Epi yo kenbe m san m pa konn anyen mwen menm. Men èske w te vini la volontèman? Wi, m vini pou m konnen si se kesyon y ap poze m. Men yo di gon machin ou te sere, poukisa w te sere l? Ou chanje nimewo telefòn ou? Machin te sere? Wi, se sa dcpj di. Jamè. Poukisa w te chanje nimewo telefòn ou? Mwen menm m gen biznis. M gen biznis, donk gen moun k ap rele m, m se yon moun koni sou Instagram, gen moun k ap rele m, m gen studio. Mwen menm, m gen relasyon avèk moun nan. Donk, ou pa ka di m konsa ke ou tande yon bagay konsa pou sa pa afekte w. Men ou te rekonèt Sisi ak Babas? Jamè de la vi. M pa janm rankontre moun sa yo. Yo pa t egziste? M pa t konnen, m pa konn moun sa yo. Mwen menm nan ti koko moun nan, nan ti koko pa l. M pa yon moun ki plen zanmi, donk m pa t konn moun yo. M pa t konnen yo. Ki biznis ou gen sou Instagram la? M gen biznis studio avèk akseswa m vann online. Men ou pa janm konnen mari w te rekonèt moun ki rele Sisi ak Babas la? Non, m pa t konn bagay konsa, non. M pa t janm te okouran. Epi se patenè mwen, se pa mari m. Ki fè Bretou pa janm rekonèt Babas ak Sisi? Se ki non biznis ou sou Instagram la? Daprè sa m tande, m tande yo di konsa ke mesye Bretou ou te nan relasyon avèk Babas. Èske se vre? Kòman ou kapab demanti sa moun yo di a? 1, 1, 4, 5. Sa pa janm rive, Bretou. Papa w pa ka prezidan ankò non, Bretou. Bretou, ou pa janm bon non, inosan. Etenn kamera yo. On segonn, on segonn, on segonn. Mesye Bretou. Mesye, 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 ban m ti chans, mesye. Ale, mesye, mesye Bretou. M wè w yon ti kras stipefye. Ou t konnen k ap kriye. Èske w santi w viktim de yon bagay kèlkonk? Ou mèt pale avè m. Sa k pase? Sa w genyen? Poukisa w konsa? Ou se yon viktim? Daprè ou. Non, se pou sa m poze w kesyon an. Bien sûr. Ou santi w viktim? Donk konplo kèlkonk? Ou pa responsab anyen nan sa ou di yo? Konplo. Se yon konplo. Ou pa t konn Babas avèk Sisi? Ok, mesye. Ok. Fèmen kamera yo. Fèmen kamera.